Oh. Salut, kòman w ye? Sa w gen la? Chita. Ranje kò w pou bay plis la, chita. Chita la, chita la. Bal bon chita konsa la. Gade eta yon timoun Bondye woy. Ma belle Nedou, kòman w ye menm? Mwen byen gras a Dye, pou ou? Ah, anpil pasyans wi pou m rive la jounen jodi an. Oh, m sezi wi. Bon, alò, m pa t byen rekonèt kay lan, men aprè tout demach ke m fè, kidonk m arive twouve kay la. Men m deyò lontan sa. Oh, bon, m gen lontan sa m pa wè w, m pa panse ke w t ap retwouve kay la konsa. An pasan, misye se ti frè w? Wi, ti pès mwen wi, ti frè. Oh, nou vrèman sanble wi. Ah, twò pès. Li pès? Wi. Ah, li pès. Leve la m ap pale a yon moun, leve la. Ok. Di manman sa tou. Ok la frè. Ok, sa te regle. Nou la, nou poze nou, n ap swiv, an pasan, kòman l reyaji konsa? Bon, yon timoun tèt li yon ti jan. E kòmsi tèt li pa dwat. Vrèman dezòd, li pa vle moun pale ansanm avèk moun. Konsa menm? Tèt chaje men, apa de sa, m ap fè bèl moun, m pa fè sa. M te ka rete pou kont mwen vre men peyi a pa pèmèt mwen. Tout tan se yon kou remonte kou desann. Waw, tout moun an boulvès. Se pa kè m pou m ret la pou kont mwen. Se sa k fè m rele Jace. Kòm m pral soti, m gentan rele l mwen. Si m ap jwenn li, m pa konn sa l ap di m. Gade, pandan m tonbe sou foto Annie an la, e pa kounye a voye m te vin kote nou a kounye a? Èske manman m ta twonpe mwen? Ban m fè yon ti gade. Ah, men Kacha tou rele m, ban m reponn apèl la. Alo? Alo sis. Sista, kòman w ye la? M anfòm. Ah! Ok, m anfòm, m anfòm vrèman. Ou konnen nou la. Tèt chaje, sa w regle? Strès k ap fin avè nou, ou konnen m la pou kò m. E sa k ap fè w rele m la vrèman? Ah, e pa vre, ou konnen se tan m pa gen ki fè m pa rele w wi. M byen kontan wi, li ale a. Kounye a w pou kont ou wi. M pa pou kò m. Tèt chaje. M t ap mande w pou w te vin fè yon semèn ou 2 semèn ansanm avè m paske m la pou kò m. Pa gen pwoblèm. Vrèman, w ap vini? Non, m pa gen okenn pwoblèm non. Ooh, mèsi, mèsi, mèsi bokou. Men w konnen menm, tout kote m ye a se. W ap ban m yon ti tan sèlman pou m ta mete kay la nan fèm. Oh, w ap mete kay la nan fèm? Avan w vini, men sa ka pran yon bon ti tan wi. Ou konnen m pa ka kite lòt bò a pou kont ou tou epi m pa jwenn ou. Ya m konnen sa sista, bon e ti frè m ou ye, ou konnen m gentan rele pi granèt m pa ka kite w ap dòmi nan yon kay pou kont ou. M ap vini men m ap sèlman pran yon ti tan pou m mete kay la nan fèm, epi pou m mete pou m ranje kèk bagay epi m ap vin jwenn ou. Epi tou, fò w bay kay la pou yon ti bouda monnen. Anplis, fò w konnen ak ki moun ou pral annafè deyò a, ou konnen moun yo pa vrèman reyèl, sa yo montre w la se pa yo menm yo ye vrèman. M pa gen pwoblèm a sa, m konnen m ap alèz deja, se ti frè m ou ye. Aprè sa ou pran nouvèl sè w, li anfòm? Enben ok, m pa gen pwoblèm. Jan m di w lan, m ap jere tout bagay epi m ap vin jwenn ou. Pa gen pwoblèm. Ok. Mezanmi, fò m eksplike Annie tout bagay sa yo kounya. Pwochèn fwa l ap vin lakay mwen la, e pa lakay la l ap jwenn mwen non. Ekout Pacha. Demwazèl! Demwazèl! Bonswa. Bonswa, madam. Bye bye. Ou anfòm? Paske m pa t konn mete kòm sa tout moun pa wè. E jalouzi e sou. Desole si m pran pou sou tou men ou konnen gen moto k ap pase machin. Fòk ti avanse la pito. Kèt. Aprè men chita frè m nan misye ap esplike m yon pakèt bagay e tout sa misye di m yo enpòtan. Men fò m tande misye e m enskri m nan yon lekòl la. Men atout misye arive men ale nan etid li yo. Fò m ta pran lekòl la o serye men m pa anfòm fòm fòm. M pa domine anpil bagay la paske fò m fou. Oh Samy, sa w fè menm? Oh e pa m pa janm wè w menm. Ou konnen, poze menm. Akoz fè ou konn fè mal vini. Ah fè m sa menm la. Ki mirak ou lòt la? Ou fè kòman la? Ba zòn sou la. Poukisa w oblije menm souri pa souri, ou pa anvi pale tou? Petèt ke m deranje w? Non, pa tèlman, ou pa deranje m non. Se jis m t ap pase, m te vrèman prese, kòm ou kanpe m sot men m fè w ti kanpe. Dezole si w gentan fè m fè dezòd la. Paske w fè m kòmanse pale san m menm prezante m. Anfèt, non pa m se Donnely, men pi souvan, yo rele m Don. Ok. Sa se yon don Bondye ban mwen pou m kwaze a bèl timoun yo, paske jodi a la m santi don an genlè desann. Ah bon, love, love. Sa vle di, gon lwa k di depi manman fè bèl timoun, li sipoze ba l bèl non. Non, se pa sa. Genlè sa k fè mwen menm, yo rele m Don nan, sa vle di paske m lèd la yo tou rele sa se yon don k fè l lèd konsa. Se pa vre, jis yo jis renmen non an. Yo renmen l. An bay emisyon pou nèg yo. Bon, men moun nan di l menm, chak jou valiz sa nan do men. Papa, oh, m ap ba w sa pou jere tèt ou baz. Mod sa a pa son mod ki byen jere frè. E sa pou l ba w sekirite papa. Mete l nan w. Ebyen, w ap mete men nan. Sa m nan ba w. Sa k pral ba w sekirite. Sa pral ban m prizon la menm. La, m vin wè bagay la ban m. Men la po bèl paske m pa wè l. M pa wè l bèl la. Antoulèka n ap fè efò kanmenm. Bò isi a vite paske mwen menm depi lè m fèt la m pa janm wè moun tankou w bò isi a. Epi m toujou mache la wi. Manman mete w nan kòd? Non. Kòm ou te di m ou bizi, m pa konn si sa ap deranje w, m te kapab pa mwayen k ap pi fasil pou m plis kominike. Ou t ap kapab ban m kowòdone w. E pèmèt mwen fè yon ti akonpanye w tou piti mete w nan wout la pou m ka pa kite lòt moun gade w. Bon, ou konnen se pou la premyè fwa nou rankontre, ou potko rekonèt mwen, mwen potko rekonèt ou. M p ap kapab. Pwochèn fwa ankò, lè m pase la m rankontre ankò, m a fè swivi. Sa se yon bagay ki vrèman di. Paske m fè tout tan m la m pa janm kwaze w. Jodi a m resi jwenn chans lan. M p ap ka kite l ale. Non, pwochèn fwa ankò. Non, silvouplè, pa pou m deranje w, m p ap deranje w. M ap rele w nan lè w di pou m rele w, nan lè w disponib. Non, paske manmi m toujou fonksyone sou telefòn mwen, m pa ta vle si toutfwa l ta nan men w pou w vin rele pou l yon pwoblèm pou mwen. Men sa k fè m di w m ap rele w nan lè ou vle. Non, se pa sa non. M p ap deranje w. Sa vle di, m p ap ekri w toutotan ke ou menm ou pa fè l avè m. M p ap rele w toutotan ou menm ou pa di m rele w. Silteple. Non. Silteple. Ou konnen pou la premye fwa m wè w, m pa konn ki jan de moun ou ye, e mwen ou pa konn ki jan de moun mwen ye. M se menm moun nan, menm moun ou wè k kanpe a se menm mwen menm nan. Bon, li p ap kapab. Menm moun ou wè k rele w ki pa deranje w la, se menm li menm sa. Antouka, mèsi kanmenm. Dakò. Dakò. Mèsi. Dakò, love. Bye bye. Dakò. Moun nan sou fè mal. Franklin. Mwen sa tande yo di bay. Premye fwa m wè ti grenn sa bò isi a wi. E m la m ap voye nas mwen toujou jiskaske m pran teta mwen menm. M gen lontan e moro, tomazo, kabestò m ap pran. Ti grenn sa yon bon bèl ti mile l ye. M ap file l, m ap pran l kanmenm nan zen m nan mwen menm. Oh, pa vin bò isi a, m la pou bò isi a, vle di lòt nèg k ap manje, mwen m p ap manje. Ki bò? Men sa fè m p ap janm chanje mwen menm. Tout sa k pase jodi a m ap. Ka ban m degaje m antre anndan la, m pral bwè ti dlo. Oh! Gad yon flannè mesye! Sa k pase menm? Oh, kote w pral ou limen konsa menm? Ah papa m tande w ap fè anpil eko nan zòn nan papa. Oh, son kesyon de kalòt pou ou, souflèt, pou wòch. Ah m sezi menn! Sa k pase menm papa? Oh, kote lontan nou pa wè papa. Non, se pa. Manman se pou nou. Ah non monchè m poko. Son kesyon de Pèsiste, pèsiste, wòch. Pa swiv ou kap jere gen. Mwen menm papa. Sa pale pèsiste. Yo, an palan de sa menm, wap di sa. Gon ti fanm ki rele Leyou baz. Tèlman renmen l menm. Wè, m pat janm sòti. Wè la, m bon m di m panse. Ah monchè, yo, fi sa tèlman domine lespri m menm. Li banm, m mande l nimewo telefòn li, sa w konnen li fè m baz. Li banm 4 chif. Fò m al a rechèch 4 chif la. Chache m chache m pa janm ka jwenn li baz. Wè lari a m pran la, m wè si m ap rankontre avè l la. Wè lari a m pran menm pou m wè si m ap wè l. Gen bagay wè, gen bagay wap jere bay moun fou. Non, ban m di w papa, wè. Non, non, non. Tèlman kòmsi ou gentan nan yon sans damou l. Non, e pa damou monchè. Wè, ban m di w, ban m di w. Konn gen de moun ou wè baz. Ou tèlman anvi posede moun sa, moun sa vin arive fè efè nan panse w baz. Dakò avè w, bagay prèske goumen chak jou. Ah yo, anpi m pa rete papa, bon m gad wè si pa wè papa. Ay depi m rankontre l, depi m rankontre l la tout bagay ap fèt men. Ah bon men. Jee mayo. N ap pale. Met prestans. Yeah yeah. Alèz. Se ou menm ki yon grenn kakòt la menm. Sa k pase? Sa k pase menm? Yo fòm fè men, nou pa bezwen men. Ki jan de bagay ou bezwen? Chèk men nou konnen men. Yo, ou pa ka pale fò yo, m pa konnen men yo. Men yo di konsa ou pa nan bagay tripotay men m pa tripotay men. Fò di m wi, fò di m wi men. Tripotay pou kisa? Fò konnen depi w nan bagay kidnapin men, fò saj men. Bon se pran w fin pran m. Yo, pa manti men, sa w konnen men. Yo shit men, yo wè m nan yon bagay la nan game sa. Yo di konsa fò tout moun met pren sou de a vre. Mwen m bezwen yon pren men. Yo kijan, yo pale m de ou men. Èske w kwè w bon vre men? Yo di w pa. Ba nou ti bagay m ka gaye sou wi men. Fò di m tou bon wi men. Men kijan de pren w bezwen? Yo shit, m bezwen yon pren disparèt men. Sa m di la, yon pren disparèt. Bon m di w menm, pa gen pwoblèm pou m ba w pren isi. Mwen bay tout kalte pren isi. E isi pa gen danje patwòn. Tout sa w bezwen, m ap ba ou la ni chans. Ou kwè men? Ah, gangan 4 4 pou w di wi. Depi w pale de gangan 4 4 ou fini men. Non papa. Ou tjou wè. Menm zam sa.